M pa pral pale mal paske m gen madanm e m gen ti sè, men Naomi pa t ap mennen yon vi ki dwat. Tout nèg te konn fè ti dezòd ak li. Pami yo, mwen te ladann tou. Enben bon, si l site non m, m pa gen pou m di non. Mwen di li, silvouplè Naomi, vu que ou pa yon moun ki si sérieuse que ça, san m pa bezwen detaye les détails, e m pa pral di nan ki konjonkti e kòman. Mwen ak li te fè sèks, paske m gon imaj a sovgade pou mwen, e m sonje m gon manman tou. Angiz yon manman, m gen 2 manman. M gon mère biologique epi m gon lòt manman k leve m. M pa kab fè fanm mal a ce niveau. E tout sa m ye nan vi m se fanm. Donk m ap fè rezèv. Sa ki gen bon konprann ap konprann. Mwen menm ak Naomi, m gon grenn kesyon m ta renmen mande Naomi. Pandan 2 fwa mwen ak li fè sèks, èske se te mwen sèlman? Men premye kesyon. Naomi, èske pandan 2 fwa nou fè sèks yo, se te mwen sèlman? Premye kesyon. Se tou. M ap tann repons ou tou wi. Silteplè. Èske mwen ak ou, lè nou te fè sèks, se te mwen sèlman? Brèf, se pa sa k pwoblèm nan. Mwen di w sèlman w ap ban m ADN. Ou di m non, ou pa nan fè ADN. Devan Johanne, devan tout moun, ou vin lakay mwen, devan madanm mwen, mwen mande w ADN, ou di m non, ou p ap fè ADN. Kisa mwen lotè? M pa di w anyen, m pa di w pitit pa pou mwen. Okontrè, jou sa m panse m te bay Bora kòb. Nou te bwè kremas ansanm, atèl pwen m di, Debora, ou p ap dòmi? Li di m, non manman, m pa vle m dòmi. Sa se 1. Mwen desann ann Ayiti. Mwen desann ann Ayiti. Se mwen ki mande matant ti pitit la, matant, alò, matant manman ti pitit la, pou voye rele ti pitit la pou mwen sot Kafou oubyen Pòtoprens kote l soti a. M ap fui yon timoun oubyen m pa bezwen l. M vin Ayiti, se bagay mwen m vin regle. M pa ta ka rele mande pou yo fè ti pitit la desann pou mwen. Hein? Soyons sérieuses. Hein? Naomi, se ou k koz sa rive la. Mwen bay ti pawòl sou istwa sa. Dènye emisyon mwen fè avèk Stéphanie Larieux, m kwè li sou YouTube. Tout moun silvouplè al fè ti gade l pou mwen. N ap tande mwen relate istwa sa. Mwen gon bèl pitit fi ki sanble avè m tèt koupe yo ban mwen, m pa gen pou m di pitit pa pou mwen. Je suis un homme honnête, crédible. M pa vin defann tèt mwen, m panse moun Tigwav konn tanperaman m. E m son moun ki renmen timoun. Leisha pa pitit mwen, tifi Joanne nan. Mwen pran, mwen pran an chaj Leisha. M pa bezwen sonje si papa l te la ak si papa l pa t la, m fè tout sa m kapab pou Leisha. Kit papa l bay asistans, kit fanmi bay asistans, mwen menm mwen jwe wòl pa m etanke pè. Paske moun pa konn renmen piman san yo pa renmen grenn. M pa panse se ti sa k sanble avè m nan pou m pa ta bay. Nan sa m genyen. M ap pataje a moun ke m pa konn. Dayè, m se yon balans, m fèt 11 oktòb. Nou renmen lwanj, nou renmen bay. Ok? So, Naomi, malerezman, ou vin ak istwa la. Tout moun, ale sou YouTube, ale gade dènye emisyon m fè avèk Stéphanie Larieux a. Menm Stéphanie pa rete sou sa. Mwen di mwen gon pitit fi ki sanble avè m tèt koupe. M relate istwa la. E m gen yon mizik tou ki soti ki rele Inosan. Se istwa tèks e se istwa sa a. Bruce Lee ap viv li tou e mwen menm tou m ap viv li. M ap kontinye. Jodi a m wè tout moun sou Facebook, menm sa ki pi mal soti pou ta fè moral. Se pa grav, se Facebook. Depi w ta fè Deborah yon mal, m ap pèdi rezidans mwen pou w, m ap touye w. Remèt mwen afè m. E pa pou mwen li ye, ban m afè m. Ou pa diy pou w leve timoun nan. E lajan w bezwen. M p ap ba w yon goud wayan. Wayan! Ou p ap jwenn yon goud nan men m. Lòt timoun ki nan men w yo, papa yo k ap okipe yo. Men w p ap pran Deborah pou fè l fè boukliye pou w bezwen kòb nan men m. M p ap ba w yon goud. Fout remèt mwen pitit mwen, lanmèd. Remèt mwen pitit mwen. Non, w ap vin fè moun pou mwen sou Facebook kòmkwa ke m pa okipe timoun. Ou bezwen lajan, grangou a nan mouda w. Al rele anmwey Bwa Kale nan mouda Ariel Henry. Kounye la w ap vin radote. M konnen kounye a moun Facebook pral di e mwen k mòdèfòkè. Al tande Stéphanie Larieux. Dènye emisyon, m ta yon mayo konsa men yon gri. Al tande si, al tande emisyon an nèt. Tande pou n wè si m pa relate sa. M ap kache m gon pitit an kachèt, m gon timoun m pa okipe, pou jan m renmen timoun, pou jan m renmen timoun, kounye a w ap fè m parèt pou yon bèt sovaj, w ap fè m parèt pou yon kriminèl menn. Antouka, voice ou voye ban mwen an, ou di m ou pa ka wè ti pitit la devan w. E m ap di l sou Facebook. Ou di w pa ka wè l. E si w ta fè l on mal, tonnè boule m, sa p ap ret konsa. E m klè sou sa wi. Lajistis nou mèt pran sa wi. DCPJ nou mèt tande sa wi. Depi ti pitit sa ta gon mal, Naomi, m ap anvayi w. Depi ti pitit la ta gon mal, M ap anvayi w. Ou pote l ban mwen a 6 ans d'âge, m pa t konnen l. M anbrase l a kè. Joane anbrase l a kè. Leisha anbrase sa a kè. Manman m Nana, Liziana Joseph, dezyèm plèn. Ti malerèz pye blanch. K ap vann nan mache Viyalè. K ap vann tabak. Li pran l a kè. Ou konn pote l bay manman m. Ti pitit la konn fè mwa lakay la. Kou w grangou w vin pran l pou w ka fè kapital kòb ou avè l. Men pitit David la wi, David pa okipe a. Ti visye, ti grangou. Kounye la w vle fè m parèt lèd devan Facebook, kounye la menm zanmi m, m wè gen zanmi m wi k pataje sa. Antouka zanmi m yo, apre istwa sa m pa bezwen nou ankò non. Tou ret nan distans nou. Apre istwa sa a, nou pa t menm mande m pou m te eksplike nou an, e n gen aksè avè m. Nou gen aksè avè m. Nou pa t janm mande m. Nou prefere kalonnen m. Kounye la, nou konprann sa k pase a? Pa mande m eskiz. Tou ret nan limit nou. M byen konprann istwa sa fè m wè yon pakèt zanmi kalanbè ke m te genyen. Keseswa Lafrans ou Ayiti. Men moun ki vrè konnen m yo, yo vin nan DM mwen. Dave sa k pase la? M bay eksplikasyon kil falè. E sa m gen sou E m ap salye Naïl, m ap salye de twa lòt ankò. Ki mande m e m ba yo eksplikasyon e m menm voye voice Naomi yo bay tande epi analize voice sa yo konprann. Ou wè tout zanmi ki te pibliye ki te kalonnen m yo, m pa okipe pitit mwen yo, ret nan limit nou. Tou ret nan limit nou. Bann chyen. Ret nan limit nou. Paske lè w gon zanmi w byen avè l, li dwe w eksplikasyon sur certaines choses. Ou pa fè moun pou zanmi w. Ou konprann? Alò ki Nana, Nana, Liziana Joseph t ap aksepte m gon timoun pou m pa okipe l? Joane t ap aksepte m gon timoun ki sanm pou l pa okipe l? Mwen menm tou konsyans mwen t ap aksepte m gon timoun pou m pa okipe l? Naomi w mechan man. Jean Paul, m tèlman sezi Jean Paul, m ap gade moun k ap kalonnen m sou Facebook pandan ke yo gen aksè avè m wi. Antre nan inbox m ah David, m wè gon rimè k nan lari a la a. Sa k pase? M ap di w ah monchè se yon dam ki rele Naomi wi. M gon timoun avè l, m te jis mande l ADN dans un premier temps. M mande ti pitit la ADN. Sèl sa wi. M di fè ADN pou mwen non Nao. Vi ke w pat gen nou menm, ou pat gen mwen menm sèlman. Ou te fiyanse, ou te gen mennaj prefere w e ou te gen plizyè lòt nèg ankò. Sou katye a. Nan ri Lajistis, nèg konn fè koukouwouy sou ou. Ok, li pa yon pwoblèm, sa se te vi prive w. Jis ban m yon ti ADN. E sa k vekse w la? O ou p ap fè ADN. David ou raz anpil wi. E sa m te bezwen? M te bezwen nou di m raz. A e nan raz la. E li k gen dwa pou l fè m raz, mwen m pa gen dwa pou m fè l raz. M pi renmen lè m raz la. Antouka, tout moun ki te gentan kouri kalonnen m nan istwa a, tou pran distans nou. Tou pran distans nou. Men David p ap gon timoun pou l pa okipe l, paske m renmen timoun. Epi s on pitit fi ankò. E ti pitit la renmen m. Men m se an resipwosite de lanmou l lan m t ap remèt li li bak. M wè nou tout. Daniela Ducasse, M wè Daniela Ducasse sa ki t ap wonfle m. Gason Tigwav, nou gen sa pou mès vre, nou pa okipe pitit nou, eksetera, eksetera. M wè nou tout. M tande nou, m wè nou. Daniela, ou pa bezwen fè m moral, ou te gentan konyen m 100 kapòt anba tout pòs moun. Daniela Ducasse, pitit bòs Jacob nan ri Desalin ki fèt menm kote avè m, ki konnen m trè byen. Ou te gentan konyen m 100 kapòt frè m nan. Nou menm nèg Tigwav nou fè timoun nou pa okipe. E pa jodi a la, m pa bezwen senpati pèsòn. Nou mèt ret nan liy nou.